Bonswa elèv, kòman w ye? M wè w sot konpoze, kòman sa te ye pou ou? Bon, nòmalman, tout bagay te anfòm, tout bagay te byen pase paske nòmalman lekòl la, m renmen estrikti yo, jan tout bagay, jan yo jere elèv yo. Bon, nòmalman, yo pa twò sentre elèv yo. Kidonk, lè m di w sentre an, sa vle di elèv yo, se pa nan, yo pa t pran poul. Tout elèv konpoze avèk fòs yo nòmal. Men sèl erè, daprè mwen menm, m panse leta fè, sè ke kantite tan yo ba nou an, li pa sifizab. Paske kantite tan w ap pran pou w kopye egzamen an, nòmalman, tout lè a gentan pase sou ou. Mwen, m panse sa, li pa nan avantaj elèv yo menm. E m ap mande. Bon, nòmalman, prèske nan tout matyè yo. Prèske nan tout matyè yo. E tout elèv yo ap plenyen de sa. Paske yo pa ba yo ase, yo pa ba yo ase de tan. Paske kantite tan pou ta fè pou w ap kopye. Paske elèv lan fè tout yon ane l ap etidye. Sa vle di tout sa l etidye yo nòmalman, li konnen yo. Kidonk, men ki reyalite m vle nou wè. Nòmalman, lè yon elèv fin etidye, tankou li sot lekòl, tankou li sot lekòl nòmal, tankou jodi a la egzanp, li ta sot lekòl, li fin etidye, demen maten, sa k fè li, ki sa k fè daprè ou menm, li al repase leson l nan demen si Dye vle? Se paske sa l te etidye yè an. Men m mete tout mwen, m fè tout mwayen posib pou m reponn kesyon yo. Men èske sa w te etidye yo, sa pwofesè yo te travay ansanm avè w yo, èske w jwenn yo nan egzamen an? Anfèt, m p ap di wi a 100% non, men pifò sa pwofesè yo te travay, sa m te etidye tou, m jwenn yo ladan l. Jodi a se dènye jou egzamen NS 4 nan. M te pase, m sot pase, m sot pase anpil eprèv kote ke m te fè 9 mwa m t ap aprann. Donk, m te al remèt sa m te aprann yo sou fèy, m te al remèt sa m te aprann yo. Men. Yo strik anpil. Yo pa vle telefòn antre.